Bonjour Haïti, bonswa le monde, sa k pase? Chèn Haitian people m yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. M pap kòmanse videyo sa pou m pa voye yon gwo kout chapo pou tout nouvo abòne m yo sou chanèl sa. Jan m renmen di l deja, m espere ke nou pral pase yon trè bèl moman ansanm. Nou pral vibe ansanm, nou pral enjoy plezi a ansanm. Nou konnen jodi a se vandredi li ye, jodi a se vandredi prank. Jan m te pwomèt nou an, chak vandredi m ap travay trè di pou m wè kòman pou m pote yon prank pou nou. Ok guys, ide prank jodi a se ki ide li ye? M pa ka pale twò fò. Paske vwazin nan rete nan yon chanm, aprè 2 chanm pa m nan, se li k toujou kenbe ti pitit mwen an pou mwen, pou m al lekòl. Epi maten an lide m di m prank li, poutèt kisa paske yè swè lè m sot lekòl la m al chèche timoun nan, li di m li pap ka al travay paske li gen li arime, li pap ka al travay. Li lundi si Dieu veut tou pap gen travay. Kounye a m di ok se bèl moman pou m pwofite fè yon ti prank sou li. M pa konnen kòman sa pral pase guys paske li pa yon moun m vrèman vrèman abitye avè l. Men kòm lide m di m prank li, m ap prank li. Paske m se sèl moun ki pa nan planifye prank ansanm avèk moun. Ok guys? M pral eseye rele l la. M t ap pale avè l maten an pou m konfime si l pa al travay. Li di m non. So, m pral rele l la. Nou wè la, li di m non, li off jodi a. Ay, nou p ap ka wè byen. Nou p ap ka wè byen. M pral rele l. Nou pral tande kòman sa pral pase. M tou pè wi. Bèl moman m ta di l p ap kenbe timoun nan mwen ankò. M ta kite soumoun. A bagay prank sa. M pral rele l la guys. M pral tande kòman sa pral pase. Ok mes amours. Pa telefòn nan poko sone. Talè wi. Talè wi mes amours. Jan m prepare la. Ou kwè m pa ta jwenn li nan telefòn nan? M pa panse sa. Oh my God, sa k pase la? Sa k pase la Bondye? Ok, l ap sone. Anyen li pran. Talè a m t ap pale avè l, li te di m li poko leve men li di m talè mezanmi. Si l di m talè kounye a m oblije tann li, piga dam nan gate ti tèt prank mwen non. M ap di l m bezwen l anpil pou l ka reponn. Pou l ka m bezwen l anpil pou l ka reponn paske m pa vle l gate ti tèt prank lan. Ta sanble l nan telefòn. Ta sanble l nan telefòn guys. Se sak fè l di m fon ti tann. An atandan m ap fon ti tann nan ban m fon ti ranje kamera tou piti. Se mwen. Ay. Ok. M panse l plizoumwen kounya. Bagay la genlè manke sere. M wè l ap Mwen la la li di m tann m pa vle. M ap pèsiste paske m bezwen l. M pa ka kite nou la sou wait la non m oblije pèsiste jiskaske l reponn paske l di m talè. M pa vle nou frèt la. Fò m pèsiste jiskaske l voye moun l ap pale a ale pou m ka jwenn li. Y ap kase tout djòl mwen nan bagay la. Kòman w ye la sista? Nice. Ou genlè potko leve, m rele w m wè telefòn nan sone san repons apre sa w di m talè. M ap pale ak yon ti dam. Ah ok. Anben m te bezwen w wi, m pap kenbe w twòp non pou w ka retounen pou w al kontinye pale ansanm avè l. E pa m poko leve non. Ah ou poko leve? M kouche la m te gade m. Ok. Ban m di w yon bagay cheri, m konnen kòmsi mwen menm avè w nou pa vrèman gen yon bòn relasyon kòmsi amitye, nou pa gen yon bon amitye. Sa vle di nou sèlman byen, ou konn rann mwen sèvis ou kenbe timoun nan pou mwen lè m al lekòl. Sa vle di m respekte w, m gen anpil respè pou ou e m gade sa gran tou. Paske nan Amerika li pa fasil non, jan de sèvis sa w rann mwen an pou m jwenn yon moun rann mwen. E sa k fè m gade w gwo, ni ou menm, ni mari w, ni pitit ou, m mete yon gwo R devan non nou kòm respè. Ok? Men si gon bagay k ap pase, bon, m pa konn kòman w pral pran sa m pral di w la. Men m te twouve sa yon ti jan biza, m te di m p ap ka kenbe sa sekrè. Depi avan yè m ap fè tantativ pou m di kouzin sa. M pa vle kouzin pran sa mal, m di ban m pale avè w pito. Si kounye a w ban m pèmi pou m di kouzin sa, m ap di l sa. Men m di dabò m sipoze pale avè w avan. Sa byen la baz. Èske, konbyen tan w gen ansanm avèk mari w la? Eskize wi pou kesyon an. Oh, nou gen 6 an. Ok, nou gen 6 an pral 7 an. Ok, nou gen anpil tan ansanm. Felisitasyon. Men, èske mari w la se yon moun ke w konnen byen, li se yon moun ke w fè konfyans, bagay sa yo? M pa ka di m fè gason konfyans 100 pou 100, but nou gen tout tan sa ansanm, so. Ou panse gen yon konfyans? Yeah. Ok. M pa vle kòmsi pou pran sa m pral di w la mal ni tou pou l deranje w non. Ok? Men m te di m p ap ka kenbe sa pèsonèl, paske si m fè sa m ap santi m parèt ipokrit vi avèk sèvis ou rann mwen. Avanyè, epi m te deyò lakou an m t ap bale, ou ka remake, m pa konn si w swiv sa, lakou a te vrèman sal men li bale kounya. Ok. Kounya avan etan m, ya, etan m deyò a m ap bale, kounya epi e nan moman mari w la, m pa konn kote l t ap soti, men l soti epi tou l vin ap rantre. Epi lè l wè m deyò a, kòm m s on moun ki gen respè pou moun, depi moun nan ban m respè a m toujou ba li l bak. Epi l ap pale ansanm avè m, m pale ansanm avè l tou. Epi pale, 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 pale. Epi, oh, li fè m konnen ke depi lè m vin la, li te renmen wè m, li t ap sezi okazyon pou l te pale ansanm avè m, li pa t janm ka jwenn opòtinite a, jodi a se le moman, sesi sela. Menm kote a, mesye tonbe ap pwopoze m on pakèt bagay. M sezi. Men, lè m vin la m di kouzin mwen konsa, èske mesye a konn di l kèk bagay kòmsi ki gen rapò relasyon fanm a gason? Li di m non, paske l pa wè l fasil, li toujou nan machin li, li soti, l rantre. Men m pa di kouzin mwen anyen ankò, li vrèman li pa t pèsiste, kounye a m di kèt, m pa wè kòman pou m al di kouzin mwen sa non, men m di m ap di w sa. Ou konn kisa mari w la di m? Li di m, li pwopoze m, li di m konsa si m pa aksepte kòmsi pou m bay. Ou konn, konnen. Li pa di m konsa pou m fè bagay avè l, men jan l pale, se kòmsi se sa l pwopoze m. Si m pa aksepte jan de bagay sa, l ap fè w pa kenbe Clarens pou mwen ankò. Bon m di w baz. I know you, I know w ap ban m nan yon prank. Kòman prank lan? Ou serye? Yo, Didou, bon m di w baz. Bon m di w. Bon m di w sensèman. Ou wè, Kepler, m gentan konnen se yon prank, but. Non, li, oh, kòman yon prank lan? Bon m pa abitye avè w, panse m ta pral fè stil de prank sa yo sou ou? M pa konn. Listen, listen. Ok. E pa pou di, e pa pou di, se tankou gason, se pa yon moun pou just kwè nan li. Ou wè tankou nou just la, nou viv tankou, nou viv tankou yon fanmi, tankou yon kouzin, whatever sa l ye an. Ok. M gentan konnen Kepler menm si l ap pral koze avèk yon fi, lè li gentan konnen m gentan kenbe Clarens pou ou, so li pa pral janm pale avè w. Li gendwa al koze avèk yon fi ki lwen, men pre a la non. Oh, ou pa manke pa fè mari w la konfyans. Kòman prank lan? Li pa prank cheri. M pa ka al jwe avèk bagay relasyon. On prank li ye, baz, on prank. Non cheri. Ok, ou kwè se prank, bon gen bagay m pa t ap di w toujou. Si w kwè se yon prank li ye, m pral pot telefòn nan moutre w, paske li te chèche m sou Facebook, pou wè ki valè koze l ap di m. Kòm ou di se yon prank, lè m fin moutre w mesaj yo, m ap wè kisa w ap di. Eh, pote l, pote l moutre m. Lè w pote l moutre m, m ap wè. Oh, a vle di w fè mari w konfyans ou still kwè se yon prank, li pa di m bagay sa yo vre. No, oh, oh. Men cheri, m pa t ap janm antre nan yon relasyon konsa etanke yon moun m pa vrèman konnen, m pa. Ban m di w baz, listen, ban m di w, si w te gon bagay konsa w t ap di m, ou konn kote w t ap vini? Ok, ou konn ou t ap rele m la, but then m di w m pa al travay, ou t ap wè, ou t ap di m gon bagay pou m di w wi, ou t ap just vin kote m nan nou pale, ou pa t ap just vin nan telefòn. So, ou konnen tout sa w di nan telefòn ka just rekòde, you know that? Ou konnen sa? Yeah, m konnen sa, I know that. Men, m jis pa t vle vin lakay ou a paske m pa konn si mari w la pa la. Gen de bagay m pa al di. Bon, m kite w di m pral travay sou YouTube. M ap tann, m ap tann li sou YouTube, tande baz, pou poste l. Ay, pou m pa fè. Ban m di w, ban m di w. Wè m pa fè YouTube, but m konnen tout prank on moun ka fè m nan YouTube. Because m toujou ap gade YouTube. la, kòman w fè entèlijan konsa? M pa panse w te ka panse m ap fè modèl prank sa sou ou, paske m pa abitye avè w ase. No! Ban m di w, m pa gade YouTube. M pa fè YouTube, but m gade tout prank nèt moun yo fè nan YouTube. Enhen, m konn sa k fè w panse se yon prank li ye a, piske se ou k te òdè limyè a pou mwen an, m te di w men ki aktivite m pral fè sou chanèl la, e sa k fè w wè m pa byen pran w nan prank lan. Se pa sa non. Ban m di w, se pa sa. Ban m di w byen. Menm si w wè m pa gade prank ou yo, w ap gade, ou gade, ou wè, ou wè m pa kòmante nan YouTube, but m gade chanèl YouTube ou. Oh, ou konn gade chanèl la. Epi tou sa k fè m pa janm pataje chanèl la avè w. Prank ou te fè lòt jou an la, m pa kòmante ladan l. Ebyen se sa k fè m pa bon sou ou. M pa t janm pataje chanèl la avè w pou m te ka prank ou. Paske tout moun gen ide prank, m pa fè yo fè konesans a chanèl la. M gade tout moun nan nan YouTube nèt. M di wè, lè menm lè m fin gade prank lan, m di wè, m di wè l sou YouTube. M di wè l son YouTuber, so fò m chache yon jan. Fò m jere m anba l paske l ka prank mwen. Paske m gade tout moun YouTube yo nèt. Tout moun YouTuber vin lakay u veye kò w avè l. Nou tande guys, nou tande? Li gate ti tèt prank lan nan menm. Anben ok manman, n ap pale ankò. Mèsi paske w gate prank lan. Si m te konnen m te planifye prank lan ansanm avèk mari w la, m panse e pi bon koze m te, e pi bon okazyon m t ap pran pi byen paske m pa renmen fè prank. M konnen Kepler, e pa pou di twò kwè nan gason non, men Kepler tankou depi li nan zòn nan, nan lakou avèk on moun, paske premyèman li gentan wè m ansanm, nou gentan pale, paske gen gason menm si w konsa l ap koze avè moun nan sou ou wi, men li p ap fè l. Tankou m gen yon bon ti tan avèk Kepler, nou gen 6 an pral 7 an. M gentan konn tout sa l ka fè, menm si m pa ka konn tout sa moun nan ka fè 100%, but yon seri de reyaksyon m gentan konnen antouka. Ok, antouka felisitasyon ma chérie paske w kwè nan mari w. Kounya se mwen menm, se mwen k pran kou la baz paske m pa sou sit. Woy, m pa t panse si w te konn al nan chanèl mwen an, se sa k fè m prank ou. Si m te konnen w te konn gad chanèl la, kounya la m lou pou m prank moun. Anben m ap. Anben ok cheri, m te kontan resevwa w nan show a, malerezman m pa pran w, m espere m pran w yon lòt jan kanmenm. Anben ok cheri, Team Jude. Dakò manman. So guys, jan nou sot wè l lan la, depi m gen ide prank yon moun sou chanèl la, m pa janm fè l fè konesans ansanm avèk chanèl YouTube mwen an, yon fason pou prank lan ka byen pase. Li se yon moun ke depi lè m vin nan lakou an la, tout rapò m gen ansanm avè l se mennen timoun nan ba li, pran timoun nan. M pa vrèman konn pale pale ansanm avè l, ni m pa janm fè l fè konesans avèk chanèl YouTube mwen an. Men pa kont, m te bay, li menm te bay òdè limyè an pou mwen. Lè m ba l òdè limyè an pou mwen an, li di m konsa, ki jan de aktivite m fè, epi m te eksplike l, men m pa t janm di l pou l abòne ansanm a chanèl la, paske m gen nan tèt mwen, to ou ta, m t ap prank li kanmenm. Epi manman vòlèz la te pase pa anba, l al gade chanèl la. So, prank lan, li mal pase paske m pa pran l. E lè w byen pran moun nan, e lè sa prank lan pi byen pase. Men m ap poste l kanmenm wi. Paske gen moun ki entèlijan, respè pou li. Gen moun malgre kòmsi li panse w te ka prank li, lè w prank li a, ou prank li kanmenm. Ou byen pran l. Maten an genlè se chans m pa genyen. M al try pou m prank on moun m panse k t ap kraze sa plat ban mwen maten an. L kòmanse byen depoze. Lè m di nou sa timoun intro gentan fin fèt, voup prank lan gate paske m al site non on moun m pa t sipoze site, prank gate. Lè m di nou sa m oblije siprime prank lan, m di non. Piske m te gentan pwomèt nou chak vandredi fò m ba nou on prank, ke prank lan gate, ke l pa gate m oblije prank on lòt moun. Kounya m al try poum prank vwazin nan men kòman sa pase li kenbem. Antouka guys m pwomèt nou vandredi nou mèt veye map pote yon prank piman bouk nou konn tande piman bouk m pito al rele Jezi dans les cieux poum prank li pou nou pase prank sa son prank fò moun nan pa sispèk anyen ditou ditou epi poum ka byen prank li pou nou timoun. Ok guys se te avèk nou Chidou César M sezi wi paske m pa pranl nan prank lan li fè maril konfyans Woy Antouka m pa pranl nan prank lan janm di nou an vendredi m espere next moun m pral gen poum pran map byen pranl e ke moun sa m pral pran son moun ki pa gen ankenn rapò a chanèl youtube mwen m panse prank sa pral mache paske depi se moun ki gen rapò ansanm a chanèl mwen ta sanble map mal pou pran yo. Men nou mèt poze nou, m ap pa, m pa konnen. Lè ou la fason e lapostwòf m ap pran nou kanmenm, pase si m pa prank nou kiyès m pral prank. Antouka vandredi jan m di nou an m ap pote yon prank piman bouk pou nou, m espere nou enjoy sa kanmenm vandredi tann mwen sou chanèl sa avèk yon prank k ap pi pike, pi boule. Ok guys, big respè ak tout team JD Haitian People a. Samdi pa bliye ribrik lan, 9 è boul nou pral enjoy nou sou ti tèt team sa. Ou menm ki poko patisipe nan team nan ki ta renmen patisipe jan m di a, kite nimewo nan kòmantè lan oubyen ekri m sou Instagram, TikTok, YouTube, Messenger, kite yon mesaj pou mwen pou voye nimewo epi pou m ka add ou nan gwoup lan konsa nou pral enjoy vibe la ansanm chak samdi. Ribrik tèt chaje. Ok guys, bye bye tout moun, gwo bizou.